Travay jeni sivil batiman santral elektrik Pòdepè a fini. Materyèl elektwomekanik pou pèmèt santral la mache epi poto ak fil k ap gen pou konekte sou rezo a prèske fin enstale. Sou tout wout ki mennen nan santral la, teknisyen EDH ap pase fil epi mete poto. Pou kounye a, se dòtwa pou teknisyen k ap konstwi. Minis TPTC a, Nader Joasseus, eksprime satisfaksyon l pou fason li di travay yo ap vanse. Lan santral la fini. Kounye a se rezo an. Wè, se dòt enfrastrikti y ap mete, se dòtwa la k ap konstwi, se kloti lan k ap fèt, se yon lekòl yo pral fè la pou timoun nan zòn yo, se dòt eleman sa yo k ap fèt avèk wout ki pral fèt byento alenteryè e santral la. Baryè gentan mete, chak fwa ou vin la, ou wè travay yo ap avanse. Donk, mwen swete 15 avril la, nou vin la e tout moun wè santral la ki kòmanse nan mwa oktòb, epi jodi a, fen oktòb, byen si, jodi a, li sanse fini. Sinon, se rezo an. W ap konprann, se pa sèlman santral la ki pèmèt ou gen kouran, fò rezo a k ap transpòte l la, yo refè l totalman. Se pa ansyen rezo a ki reyabilite, yo rekonstwi yon lòt rezo e pou kapab ale Chansòlm, pou ka ale Pòdepè, Ansafolè, Twou di Nò, tou sa, e pou pèmèt moun sa yo jwenn kouran 24 sou 24. Teknisyen ki sou chantye a bay esplikasyon sou travay k ap reyalize kounye a, kote plizyè pilòn deja enstale pandan y ap konekte fil sou rezo a. Pou batiman santral la, nou gen kèk jou depi nou fini avèk travay sa yo. Nou anonse enstans ki konsène nan EDH yo, tankou DMG, PIT, ki regle bagay transfòmatè yo, pou yo vin fè entèkoneksyon ògàn santral lan yo, pa egzanp, bas tansyon avèk tablo de kòmand yo, tablo de kòmand avèk transfòmatè, epi tou pou yo ale sou jeu de balle la e alimante, entèkonekte liy nan avèk santral lan. Donk, e nan faz sa a nou ye, men pou batiman santral la, nou konplètman fini. E ke nou gen 2 ekip k ap rive de Pòtoprens semèn sa a, k ap vin fè entèkoneksyon yo avèk tiyotri pou alimantasyon e pak kabiran avèk batiman santral la. Ekip EDH ki nan lòt direksyon, se 2 enstans ki espesifik pou sa. E yo k ap kapab fè travay sa yo, y ap vini nan semèn sa a pou yo fè entèkoneksyon yo. E se nan faz sa yo nou ye la. E n ap avanse a gran pa nou menm nan konstriksyon sivil yo avèk konstriksyon dòtwa n ap konstwi pou anplwaye yo. E nou ap avanse. Mwen m p ap di nan 15 jou n ap gentan fini, men n ap travay vè yon objektif konsa. Responsab yo fè konnen semèn k ap vini la, motè yo ap kòmanse mache pandan yo kase randevou ak popilasyon nan mwa avril pou inogirasyon santral la.